Di, ou pa konn Stéphanie, man? Oh, Stéphanie, man. Bon, lòt jou nou kwaze avèk manzè. Manzè gen bèl bak. Epi, ou sonje lè nou te sot chèche lwil poul la, man? Egzakteman. Yeah. Oh, ou konn manzè vre, papa. Bon, sa k pase? Sa manzè genyen menm? Te di sa, bwòdè. Pale non. Tèlman anvi kraze l. Kòman w anvi kraze l la, man? Sa l fè w? Oh, bon, m di w, man, ou pa konn lè yon nèg anvi kraze. Non, kraze, man, se brize bay moun nan kou, e sa m konnen, man. Non, monchè, lwen de la, bwòdè. Oh. M anvi frape l. Frape l kòman? M poko janm klè non, man. Misye lwen, man. Gade, gade, gade nèg, man. Non, bon, ou di m kraze l, frape l, man. M pa konnen, bon, m di, èske se yon nèg ki vyolan ye, man? Ou pral kraze moun nan, man. Non, monchè, e pa nan sans sa m di w la, man. M anvi fè bagay avè l, bwòdè. Oh! Tèt chaje, man. Manzè gen bagay, man. Oh! Men mwen menm m ta pran bagay tou, man. Ah, ou sou moun. M ta pran bagay. Monchè, de tout fason, man. Kòman w ap fè sa, man? Èske w ap kraze manzè yon premye fwa epi w pase m manzè? W ap fè m pas? Monchè, jan m wè bagay yo, fò m al anvan. M pral avan, bwòdè. M t ap renmen byen pase tou. Yo, bwòdè, evè jan. W ap mate manzè. Oh, bon, m di w. Ok. Bon, kilè w pral chèche bagay sa la? Monchè, pita la, bwòdè, fò m chèche wè kote l ye a, fò m. Sa vle di, ou gen kontwòl manzè? Oh, m ap vin kontwòl. Gen moun la m bezwen gen kontwòl, m ap jwenn li, men. An menm tan tou, men, m gon moun la, men, fò m tcheke l pou. Manzè rete pi wo a, ou konnen, manzè toujou ap soti avèk granmoun li. Men, youn nan bagay ki fè m pa ka rive sou manzè, men, li toujou ap soti avèk moun, men. Ou konn ti dam sa, kòman l rele ankò? Ti dam nan rele Mali, men. Mali, Mali. Oh! M wè kiyès w ap pale a. M wè de kiyès w ap pale a. Li toujou ak granmoun nan. Manzè sexy, men l gon bèl bagay tou bwòdè. Manzè ka bay backshot trè byen. Ou ta pran timoun sa pou w ap bay backshot, monchè, se bagay. Men ok, ou konn sa n ap fè? N ap fin jere de sa yo, de mouvman sa yo, fò n fin jere yo rapid. Apre sa menm, ou e ti dam ki ret bò madan Kolo anba la. Wi, madan Kolo, madan Kolo konn vann nou pen an, menn. Bon, e la m bwè ti kafe m. Ah, monchè, monchè, gon ti pitit lakay li a, pa di m se li menm ou pral. Nou gen misyon nan men nou, wè de bout jou sa yo, se misyon nèt n ap akonpli. Monchè, fò n jere sa. Nou pa gen anyen n ap fout ale non, frè. Monchè, se kraze n ap kraze, papa. Epi, se pa sèlman fanm lari pou n kraze tou non, fò n kraze timoun legliz yo tou. Gon ti pitit legliz. Ay, tout tan, mwen m pral montre l. Kiyès li ye? Di m non. Mèt konvèti m fo pastè, bwòdè. Monchè, demen si Dye vle la. Ki lekòl kay mè a anba, ki dwa met gwo jip, bagay, met timoun. Ki ti pitit ou gen? Ti pitit, e ti sexy a menm. Li gon bèl ti koulè nwa bòdè. Bon, kiyès monchè? Ou pa sou mwen. Monchè, timoun sa yo, timoun legliz vre wi. Mwen pa legliz non mwen menm. Mwen pa legliz. N ap kraze, n ap kraze. N ap kraze anpil frè. Ya. Eh, mesye, bonsoir. Monchè. Alò, èske nou konnen Jezi renmen nou? Mes frères, Bondye beni nou. Konbyen moun n ap kraze la? Nou gen anviwon 4 moun. 4 moun sou la. Wi, Mes frères, que la grâce de Dieu soit avec vous. Sa k pase menm? Vin nou wè de moun ap pale. Se bagay derespektan sa ye. Mesye, èske nou konnen Jezi renmen nou? Se bagay soumoun sa ye. De moun ap pale, w ap parèt la mes frères. E frè nou ye papa? Mon frère, ou gen dwa poko konn sa. En Christ, nous sommes des frères. E pa bliye ke ou ka viv san Kris, men ou pa ka mouri san Kris. Sa Kris la? Kisa non? Pa bliye, wè Jezi, Jezi se sovè. Imedyatman ou aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, le jou ou ou andòmi, paske kèlkeswa moun ki nan Kris, ou pa mouri, ou dòmi pou ka tann retou Kris la. Lè Kris la va retounen, ou kapab anlve pou al rankontre Kris. Youn nan bagay sa w ap pale a la nou pa konn anyen nan sa. Nou pa konn sa bagay sa. Sa pa konsène nou frè. Ki pwojè nou gen lè a vin la. Mesye. Pandan n ap pale bèl bagay nou gen nenpòt 4 fanm sou la pou n kraze. M ta renmen pou n chanje etap. Vin la vin deranje. Retire nou nan sa ke nou ye a. Retire nou nan sa ke nou ye a. M ap mande nou mesye. Tounen vin jwenn Kris la. Kris la pa lwen pou l retounen. Èske tande w pa tande? Kris la pa lwen pou l retounen. Mes frères, se Jezi ki di nan pawòl li, Peche nou mèt nwa kòm kamwazi, li kapab vin fè l blan kou lanèj. O non de Jezi, kèlkeswa movèz espri ki la, ke m deklare, m rele w an jijman, m rele w an jijman, espri Damballah ki la, m rele w an jijman, o non de Jezi, movèz espri pa ka kanpe devan pwisans Bondye, se pou tonbe devan pwisans Bondye, o non de Jezi, kèlkeswa espri ki la, kiyès ki la? Solo leve non. Kiyès ki la? Damballah. Damballah. O non de Jezi, m deklare jijman sou tèt ou, jijman sou tèt ou. Yo toko mori ya baba shi atakamla ya. Atansyon la m jis gade la ete ke la ni sa konpri a note de l'omegada. Yo, o non de Jezi, m rele w an jijman, m rele w an jijman, wi. Amen. M tande w t ap pale pawòl de Dye. Ya baba shi atakamla ya baba. Ya baba ya atakamla ya baba shi atakamla ya baba. O non de Jezi. Espri Damballah m pase w lòd. Leve, leve chita. O non de Jezi. Espri Damballah, leve chita. O non de Jezi. Ey, kote w sòti? Ey, m ap pale avè w, gade m. Ki kote w sòti? Ki kote w sòti? M sòti nan gran lakou Latibonit. Nan gran lakou Latibonit. O non de Jezi, espri Damballah, ke m deklare ke w tonbe, ke w tonbe, ke okenn movèz espri pa gen pouvwa devan pwisans Bondye. O non de Jezi, ke w tonbe, ke w tonbe, o non de Jezi. Kiyès ki la? Solo. Solo. Sa k pase la mesye? La mwen atè. Èske w konn sa k pase? M pa konnen, mwen atè, mwen atè. Ou konnen lè w ap sèvi Kris la, okenn demon pa gen pouvwa sou ou. Men lè ou deyò a, se pou li ou ye. Ou wè kòman l moute sou ou? Demon Damballah. Mèsi Jezi. Sa m di konsa? M pa konprann. Mande zanmi w lan. Ou di sa k pase pa m atè. Monchè, se pandan w ta pral bay frè a kalòt la, epi m wè w ap kilbite, epi lè m gade m wè w tonbe atè a. Pandan m al sou ou, m ap di, sa k pase zanmi m nan la? Lè m gade m wè, m te ka di se yon sèl ti souf m wè k ap bat. M pa konprann. Epi, lè frè a mande, Ki kote w soti? Sa k pase la? Li di konsa, se espri Dangbala ki sou li. Epi, li di se Latibonit, espri a di se nan gran lakou Latibonit li soti. Se sa mwen pase la menm. Monchè, tout fason, fò nou antre legliz pou nou konvèti. Paske, jan sitiyasyon an ye la, nou pa ka viv konsa pou n ap plede gen pwojè kraze fanm adwat agoch, fò n pran jan pou nou. Se a priye pou nou, pou nou antre legliz pou nou konvèti. Ebyen, sa k pase? N ap met ajenou pou m priye pou nou? Wi, frè. Ou mèt priye pou nou. Pa gen lechwa non. Se pa yo ye la. Bondye n ap oblije. Se leve men n anlè. O non de Jezi, se ou menm ki domine syèl la avèk tè a. E men jèn sa yo ki vle ofri lavi yo ba ou, Mèt la, m ap mande w resevwa yo, lave tout sa ke yo te konn fè ki mal, lave peche yo, mete espri de konpreyansyon nan yo, mete espri pa w la nan yo, chanje yo konplètman, debati yo de lachè, bati yo ak tout byen espirityèl ou yo, o non de Jezi. Mesye, leve men w anlè. Di, Senyè. Senyè. Jodi a menm. Jodi a menm. Mwen aksepte. Mwen aksepte. Pran w. Pran w. Kòm mèt e sovè pèsonèl mwen. Mèt e sovè pèsonèl mwen. Mwen jire. Mwen jire. Nan mond sa a. Nan mond sa a. Ke m bay mond do. Ke m bay mond do. Ke m rantre. Ke m rantre. Nan kay Kris la. Nan kay Kris la. O non de Jezi. O non de Jezi. Ebyen mesye, bienvenue dans la maison de Dieu. Mèsi. Ok mesye.